Sa se moun nou chwazi, sendika yo chwazi ki pou reprezante anndan konsèy elektoral. Ki se yon pitit sendika yo, ki grandi a sendika yo, e pase de Nou wè genyen de twa grenn senk, de twa grenn manje ranje ki vle mete yon ajanten vin reprezante nou nan sektè sendikal la. Nou di sa pa p pase. Konnen ke José Mérilien se manm GNB ke l ye, li te nan tèt manifestasyon ansanm avèk Guy Philippe. Jounen an, non, fò m site non, fò m fè, fò m fè, fò m kapab omwen fè eta sitiyasyon de kamarad la. Jodi a, sa l vle ban nou nan sektè a, nou p ap pran l nan men l. Non, sa yo vin chita la, se pou vin eksprime mekontantman yo pa rapò a sa petèt sèten moun nan CPA, patikilyèman prezidan CPA, CEP a, Edgar Leblanc, n ap di Edgar, CPT, n ap di Edgar Leblanc detwonpe l. Sendika yo fè chwa Sanon Nemrod. E nou mande Konseye Fenel Joseph, ki resevwa dokiman sa jan nou wè l la. Jan w wè l la nou voye nou pote ba yo. Se li ki gen responsabilite afè elektoral anndan CPA, pran responsabilite. Lè nou wè y ap manniganse, gon mannigèt, kòm yo pa vle fè eleksyon vre. Paske CPT pa vle fè eleksyon. Si l vle fè eleksyon, sendika a pa kapab sou 7 jou se yo k reponn ou avan, epi kounye a aprè on mwa. Non, sa ekri aprè. Aprè on mwa pou ap di konsa wi, sendika w gen pwoblèm. Ou pa janm, nou ekri w, ou pa janm di nou pwoblèm yo. Lè w resi di nou vini le 5, nou pot dokiman ba ou. Yè ankò, nou rekonfime. Sendika yo rekonfime bay CPT a chwa yo ki se Sanon Nemrod kòm reprezantan yo. Nou mande rankont sou rankont, yo pa janm rankontre nou, tandiske y ap rankontre yon eleman ki pa menm nan pwosesis la pou ta fè l, se li y ap rankontre. A! E yon nèg ki gon platfòm politik, se li yo vle. Ebyen sendika yo di yo, si yo vle fè lòbèy yo fè, men y ap jwenn lòbèy tou. A, si y ap fè lòbèy yo fè l, men y ap jwenn lòbèy tou. Se pou sa m vin prezante dokiman an. Paske lòt kamarad yo gen pozisyon pa yo, sa se bilten yo. E yo la a, sa se bilten eleksyon yo. M ta renmen yo di nou èske yo janm gen yon bagay konsa nan men yo. Sendika yo fè yon bagay an bòn e di fòm e ki respekte delè e pati a. Mèsi anpil. Yes. Nou wè genyen de twa grenn senk, de twa grenn manje ranje ki vle mete yon ajanten vin reprezante nou nan sektè sendikal la. Nou di sa p ap pase. Jodi a, nou pa gen anyen, okenn pwoblèm avèk mesye José Mérilien. Men sèl sa m kapab di, CTSP sou tab la, CTA sou tab la, CNO a sou tab la, majorite sendika, platfòm sendika anseyan yo, yo sou tab la. La a, nou konnen nou te envite tout òganizasyon sendika yo. Nou te envite konfederasyon sendika yo, nou te envite platfòm sendika yo, platfòm ansenyan sendika yo, ke José Mérilien fè pati platfòm anseyan nan sendika yo. Nou envite federasyon sendika yo, nou envite sendika endepandan yo pou yo vin patisipe demokratikman pou yo chwazi yon delege pou al reprezante yo nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Jodi a nou sezi tande ke mesye José Mérilien ap site non Fritz Jean ki ba l fè yon travay pou li. E se sa l te di wi. Ki ba l fè yon travay pou li. E l ap rankontre l de jou an jou e l ap fè kontak avèk lòt manm CP. Li di konsa ke l gen majorite nan konsèy, nan konsèy e, e, e prezidan tranzisyon an, nan objektif pou yo genyen. Li di konsa afè pa egzanp nan fòm nou chwazi moun nan, ke yo pa dakò. Sou ki fòm? Jodi a nou menm, n ap bay pase José Mérilien. José Mérilien te afilye nan CTSP. Nan ane 2012, gen yon eleksyon ke CTSP fè pou ranplase sekretè jeneral òganizasyon sendika sa, konfederasyon sendika sa. José Mérilien te kandida kòm sekretè jeneral CTSP. Lè misye wè l pral pèdi eleksyon an, mwen menm m temwen, m te patisipe lè a m te gen yon manm CNO a ki te akonpanye m. José Mérilien pati, li kite lakou a. Lè n mande sekirite yo, kote José Mérilien? José Mérilien pran ri Joseph Janvier pou li. Li pati, li kite eleksyon an. José Mérilien nan tèt Ino ye. Nan tèt Ino. Se José Mérilien ki koz egzistans Inoye. Yo fè eleksyon, yo òganize, yo pral fè eleksyon, yon kongrè nan Ino. Se twouve ke gon gwoupman jèn ki nan gwoupman l lan, sendikal la, Ino, yo genyen eleksyon an. José Mérilien pete koken. Lè yo fè pwosè vèbal eleksyon an, yo pote l nan ministè afè sosyal ak travay. José Mérilien kenbe atestasyon l anba bra l, li pa janm bay li pou y ale chanje l pou yo mete nouvèl sekretè jeneral la. Kounye a la, direktè travay alepòk la, li di avèk manm INOE yo, pou nou pa veye nan pale anpil, pou pa eklate sa nan sektè a, se yon sektè ki byen ap fonksyone, enbyen mete E dèyè Ino, ki fè INOE. Fò nou di byen, minis afè sosyal la, se youn nan manm fondatè INOE ki te patisipe nan eleksyon INO te òganize e ki genyen eleksyon an. Jodi a, fò m di w ke mesye sa, kamarad sa, oubyen ansyen kamarad sa, oubyen manje ranje sa, ke sektè a, ke m wè sektè a gen ladan l, ki toujou ap denonse. Jodi a, nou gen yon jèn gason ki gen plis ke 7 an karyè nan avèk ap batay ansanm avèk nou nan sendika yo. Li se yon kontab. Li se yon jesyonè ke l ye. E ki fè jesyon. Li se yon pwofesè lekòl. Jounen jodi a m sezi tande ke José Mérilien ap denonse li, ap ba l yon seri de non pote, ap di l se pòt pawòl moun ke l te alatèt yon seri de eleksyon an ane 2004 ki te ansanm avèk nan 184 kontra sosyal APED la ke l ap di José, ke l ap di kamarad Sanon se pòt pawòl Guy Philippe. Manti! Tout moun konnen ke José Mérilien se manm GNB ke l ye, li te nan tèt manifestasyon ansanm avèk Guy Philippe. Jounen a, men non, fò m site non, fò m fè, fò m kapab omwen fè eta sitiyasyon de kamarad la. Jodi a, sa l vle ban nou nan sektè a, nou p ap pran l nan men l. Nou p ap pran l nan men l. Se li menm, jounen jodi a ki te fè pèp la pèdi ane 2004. Moun katye popilè yo konn sa. Ouvriye yo konn sa. Peyizan yo konn sa. Sendika yo konn sa. Jodi a nou mande avèk tout peyi a, nou menm nan sendika yo, nou pa chwazi lòt kamarad pou n voye al reprezante nou. Ouvriye yo konnen nou te vin reprezante yo. Peyizan yo konnen nou te vin reprezante yo. Moun katye popilè yo te konnen nou te vin reprezante yo nan eleksyon sa. Nou pa t gen lòt chwa ke sektè a chwazi kamarad Sanon Nemwod pou al reprezante li nan konsèy elektoral pwovizwa. E n ap di avèk KPT a, sektè a pran nòt de dilatwa ke l ap fè avèk José Mérilien an, pran men l avèk nou. Mèsi. Pou m di tou, pou m di politisyen li lè pou l sispann. Li lè pou politisyen kite sektè sosyete sivil la pran fòs li gen pou l okipe anndan sosyete a. Donk, sendika gen pou l chwazi yon manm nan konsèy elektoral pwovizwa, nou fè l. Politisyen yo gen pou yo pliye. Paske kounye a peyi pa dirije san sosyete sivil. Donk li lè pou yo konprann sa. Donk mwen panse ke konsèy prezidansyèl de tranzisyon an plen bat pa nou, nou chwazi manm nou, nou fini. Donk CNEH ap kontinye ansanm avèk platfòm sendika anseyan yo kore kandidati mèt Sanon kòm reprezantan yo anndan konsèy elektoral pwovizwa. Mèsi. Fè yon playlist a la presse e ensi ke tout òganizasyon defini ki te prezan ou ki te envite nan pwosesis la. De sendika koni nan peyi a pou angajman yo. Men nou pa t pale paske nou te konnen pami tout sektè y ap pale yo, sektè sendikal la se yo ki te reponn a egzijans CPT a te fè. Yo ekri sektè sendikal, alò yo ekri de òganizasyon, Cochaco, ki pa yon sendika, ki se yon konsòsyòm ki genyen majorite konfederasyon, kowalisyon, mouvman anndan l. Men tout òganizasyon yo se de òganizasyon endepandan. Men si yo vle jwenn yo rapid, yo ka ekri Kotrako. E se ke CPA te fè. Yo ekri yon lòt òganizasyon ki se CSH. Yo di de antite sa yo mete yo ansanm pou yo kowòdone chwa sektè sendikal la. E yo kopye 5 lòt òganizasyon. Nou ba w playlist sa a, se pou n kapab ede w konprann dokiman sa a n ap prezante la a, nou malerezman lou. Nou p ap ka bay apèsi, men n ap ba w grand liy yo ki anndan l. Nan nimewo 1 dokiman an, se lèt CPT a te ekri sektè yo. Yo ekri le 11 a tout tèm de referans, a tout tèm de referans, yo di nou men kòman pou bagay la fèt. Kochako resevwa lèt pa l la nan jedi 11, menm kote a. Kòm nou wè yo di CSH ap kowòdone avèk Kochako, nan menm jou swa a, nou reyini an ijans. Nou ekri CSH. Nimewo 2, n ap jwenn la, nou ekri CSH on lèt pou nou di nou resevwa yon dokiman ki mande pou nou kowòdone ansanm avè l. Èske nou ka rankontre nan vandredi? CSH fè nou repons, yo di yo p ap kapab nan vandredi paske gen youn nan yo ki malad, ann pran n pou dimanch. Dimanch, CSH vini a yon delegasyon, Kochako vini a yon delegasyon. Nou lidè la ansanm. Nou wè sa k ladan l, nou wè yo kopye 5 lòt òganizasyon. Nou di nou pa gen lechwa, fòk nou ekri 5 òganizasyon yo kopye yo. CSH, Kochako mete ansanm, nimewo 3, nou ekri on lèt bay, alò, kamarad yo nou fè yo vini, nou rele yo, nou pa t ekri yo, nou fè yo vini. Lè yo vini, gen 2 ladan yo ki sou tab la la, kamarad Sent Elwa reprezante youn ladan yo, kamarad Jimmy reprezante youn ladan yo, ki te jwenn kopi konfòm. Lè nou ekri yo, 7 òganizasyon kounye a, ki diman mandatè, nou ekri CPT a. Nou di nou pran ak de sa ke yo di nou fè a, men nou tout antite yo reyini ansanm, men siyati tout mesye yo la a, nou voye l bay CPT. Nou kontinye travay antre nou. Nou monte yon, nou di fò nou monte yon estrikti ki pou fè eleksyon, paske nou menm nou pa ka fè l. Efektivman, kamarad yo pwopoze yon estrikti. Nimewo 4, n ap wè kòman estrikti a fèt, vin a modalite, kisa pou moun nan genyen, e pou li, si l ap vin kandida, e òganizasyon an pou l patisipe, kòman pou l ye. Li pa ka vini monte. Nimewo 5, gwoup moun sa yo chita di men ann al gade ki òganizasyon ki notorye, ki gen notoryete nan peyi a, ke tout moun konn tande, k ap defann dwa popilasyon an, pou n konnen kiyès n ap vin. Nou chita, nou repètorye prè de 75 òganizasyon, federasyon, e konfederasyon, mouvman. Nimewo 5 lan n ap jwenn li. E la, men lis la. N ap jwenn lis la tou anekse. N ap jwenn lis la anekse la, nou voye l. Kòm yo di, se òganizasyon popilè. N ap wè yo. N ap wè si Meyis Chanje nan òganizasyon popilè. Si Anderson Desroches nan òganizasyon popilè. Si Magalie Georges oubyen la Frédéric Lavaud. Si Bèze, se òganizasyon popilè yo ye. Nou fè lis la, w ap wè tout sa nou tcheke, se moun nou envite ki vini. Sa k pa tcheke yo, nou kite yo vid. Nimewo 6. Nimewo 6. N ap jwenn ladann prè de 65 lèt. Se lèt nou ekri òganizasyon yo kounye a. 65. Tout sa nou repètorye yo, nou ekri yo. E pami lèkèl, men pa José Méridien an menm la, nan tout moun ap, n ap wè l, men pa José Méridien an la. Nou voye l ba li, nou pa jwenn li nan biwo l. Moun ki pote l la rele l nan telefòn, li pa vini, li voye l ba li pa telefòn li, e li, e yo montre m ke l li l. Li di l pa resevwa anyen. Men l la. Men tout foto l la. Men non. Nou fin fè sa, nou ekri kounye a yon lèt. Paske nou fè bagay nou an bòn e di fòm. Nou ekri yon lèt. Nan do l tou w ap wè tout òganizasyon ki vini avèk ST yo, ki siyen nimewo ST yo, tout la. Nou drese pwosè vèbal nimewo 8. Pwosesis lan kòmanse, nou di tout moun ki vle kandida, voye kandidati yo. Alò n ap fè yon parantèz. Paske m ap sèlman prezante nou jodi a. Paske lòt dirijan yo gen pou yo pale. Kochako li menm te gentan fè yon eleksyon primè lakay li avan menm ke l te resevwa lèt CPT. Gen yon kamarad, te gen 3 kamarad ki kandida, gen 2 ki tonbe, gen youn ki ganye eleksyon. Eleksyon nou fè l. E lè n di eleksyon an, eleksyon primè, men a kisa nou fè l? A se bilten vòt yo. Aprè sa, fè kopi yo, la wè. E konsa n te fè lòt la tou. Kandida ki te sòti nan Kochako a, mentnan, lè yo envite nou pou nou chita ansanm, gen 2 lòt kandida kounye a ki pral sòti lòt kote. Pami lesquels, kamarad Sanon e Marcel Jean Philippe e kamarad Valeria Pierre ki sòti nan INOE. N ap pral di yon bagay la, konprann byen sa m ap di a. INOE se ansyen òganizasyon minis afè sosyal la Franck Hubert Franck. Men e pa li ki te enplike, paske òganizasyon an gen yon lòt sekretè jeneral. Yo voye kandida a, dayè youn sekretè jeneral INOE a menm, se li ki te fè ofis responsab prezidan konsèy nou, elektoral nou monte pou fè eleksyon sa a. Le 15 oubyen le 17, nou ekri lèt la an jeneral, lèt sa a, lèt la ale. Le 19, se dat asanble jeneral pou nou al konnen ki kès ki ap gen nan eleksyon an, epi kès ki kandida. Nou gen 3 kandida. Kamarad Marcel Jean Philippe, kamarad Sanon Nemrod, ki te sòti nan primè deja, ki kandida, plis kamarad Valéria Pierre. Men kòm nou di pou moun antre la fòk ou gen ST, INOE voye yon moun. Lè yo vi moun nan vini, yo wè jan pwosesis la ap mache, moun nan tounen imedyatman l ale, epi y al nan radyo Vizyon 2000, y al fè deklarasyon, yo di se bagay Fanfrèl, san poko menm antre nan sal la. Nimewo 9. Nimewo 9. Nou rive pou skriten an. Gen yon kandida ki deziste. Kamarad Masten deziste. O pwofi de madam Valeria. Yo ba yo 10 minit pou yo fè kanpay. Yo fè kanpay pou yo konvenk asanble a. Nou dakò, konsèy elektoral la pran nòt ke yon kandida sòti, men kounye a nou te gentan, paske nou gen bagay nan CTH la pou fè tout bagay, enprime tout bagay, nou di pa gen pwoblèm. Eleksyon fèt, Sanon Nemrod, mèt Sanon Nemrod, reprezantan sektè sendikal la, men chita dèyè la, konbyen di yo pa konnen? Mwen kanpe la. Sa se moun nou chwazi, sendika yo chwazi ki pou reprezante anndan konsèy elektoral. Ki se yon piti sendika yo, ki grandi a sendika yo, e pase de reprezantasyon. Mentnan, lè eleksyon an fin fèt, misye ganye a 60, gen 91 vòt ki eksprime, misye fè 70 ladan l, lòt kandida fè 21. Pwosè vèbal fèt, vandredi sa pase, kandida ki t anfas li a, avèk elegans, li fè yon tweet, men tweet la la, pou l di li rekonèt li t al nan eleksyon antanke fanm, li pèdi eleksyon an, men li wè se yon eleksyon demokratik, li swete kamarad la bòn chans. Men tweet la la ke l aksepte ke l pèdi. Madam Valeria. Kounye a sa nou fè, tout asanble a, nou di kòm konsèy la te di, li bay 7 jou, yo ban nou le 11, le 19, menm 19 la. Nou fini, pwosè vèbal nou drese, nou voye l bay CPA. Nou di, nou fini nan sendika yo, nou chwazi reprezantan nou. Mezanmi, men tout òganizasyon ki siyen la, sa se dokiman ki akonpanye.